alelouya. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Ou merite louwanj Senyè. Tout glwa se pou ou Senyè. Mèsi Seyè. Maten an, tout moun k ap espire maten an, tout moun k ap respire maten an, louwe Letènèl. Louwe Letènèl, paske l se Bondye. Louwe Letènèl pou byenfè anvè ou menm maten an. Maten an, nou leve avèk yon kè rekonesan. Alelouya, nou leve avèk yon kè rekonesan, ranpli avèk rekonesans maten an. Kè nou chaje, ranpli avèk yon jwa maten an. Si w kwè sa maten an, di mèsi Senyè. Si w leve maten an, w ap espire maten an. Si w gon souf w ap respire maten an, ou santi w rale souf ou, lage l. Ou toujou an vi, mizèrikòd Dye renouvle lakay ou maten an. Letènèl notre Dieu, nou di w mèsi Seyè, nou prezante devan w Papa avèk yon kè ki rekonesan. Kote nou te desann o pwofon di somèy de la mò yè swa Pè. Oh, alelouya! Nou te desann o pwofon di somèy de la mò, nou pa t konn sa k t ap pase. Enpòtans lan, ou te an kontwòl, Pè. Nou di w mèsi pou kontwòl ou te pran sou sware a, pou lavi chaken de nou ki reveye vivan ankò maten an, pou chaken de nou ki gen yon souf n ap respire maten an. Depi souf ou ap respire, louwe Letènèl. Avèk kè rekonesan, nou leve maten an, Senyè. Nou gen fanmi, gen zanmi, gen zòt ras ki te kouche nan menm lè avèk nou, Papa. E sa yo maten an ki rekonèt yo sou kabann lopital, ki deja fin opere. Gen sa yo menm ki sou kabann lopital ki gen gwo doulè. Gen sa yo ki nan pwòp mezon yo, lè yo reve maten an, yo jwenn yon ponyèt ki ale, yo jwenn yon pye ki ale, gen sa k leve k pa wè byen maten an. Oh, alelouya! Men nou menm ki leve, Seyè, avèk tout kò nou ap fonksyone, nou gen yon kè rekonesans anvè ou menm pou byenfè sa yo, Seyè. Se pa paske nou pi bon pase lòt yo, se pa paske nou pi espirityèl, men se paske ou fè nou yon gras imeritab, Pè. Nou pa ka egzèse lengratitid maten an devan ou, nou dwe egzèse la rekonesans. Se avèk kè rekonesans sa nou pwostène devan w maten an, Pè, pou nou di w mèsi, pou nou di w mèsi pou lavi chaken de nou ki pral tande priyè sa maten an. Pou lavi chaken de nou ki pral pataje priyè sa ba yon lòt frè, ba yon lòt sè maten an, pou fè konnen si nou leve maten an, se paske Bondye fè nou yon gras imeritab. Nou pa ka konte ki mezi ki ale maten an, ki pa ka gen, ki pa gen chans pou remèsye Dye maten an. Men si mwen menm avè w gen chans, se pou nou louwe non li. Se pou nou ba li glwa li merite kòm le plus grand chef. Pandan sware a, gen anpil atak ki fè sou lavi w. Alelouya! Gen anpil flèch ki tire pandan sware a sou lavi w. Men Kris te prezan, nou pa gen anyen k rive nou. Nou di l mèsi pou sa. Seyè, jounen an nan men w Papa, nou mande w pa pouvwa Sentespri w, mache avèk nou. Kit nou antre Pè, kit nou sòti, kèlkeswa nou pral nan travay nou, kèlkeswa nou pral nan randevou, kèlkeswa nou pral nan entèvyou djòb, kèlkeswa nou pral fè lab, nou pral fè egzamen kay doktè. Men Pè, tanpri, sòti avan nou maten an e beni jounen sa pou nou. Louvri pòt de benediksyon lakay nou. O, nou di w mèsi dèske w ap prepare l pou nou, Seyè. Fè volonte w akonpli nan lavi mwen menm avèk chak moun ki pral tande misyon sa maten an, Papa. Chak moun ki pral tande priyè sa maten an, fè volonte w, Seyè, akonpli nan lavi yo. Nou di w mèsi pou sa, Jezi. Kraze, Seyè, le plan ènmi an gen sou lavi nou maten an. Gen yon plan maten an, se pou l fè yon moun fè yon aksidan. Nou chase o non de Jezi. Gen yon plan, se pou l fè yon moun, Seyè, o, pèdi yon djòb maten an. Gen plan ènmi an se pou l pran move nouvèl, pou bay, pou fè nou pran yon move nouvèl maten an. Men nou konnen le non de Jezi maten ap kraze plan ènmi sa a kont lavi mwen menm avèk moun ki pral tande emisyon sa yo. A chak frè, sè ki pral tande emisyon sa yo, ki plan ènmi an kraze o non de Jezi. Mwen deklare ke okenn zam ki fòje kont nou, o, yo p ap reyisi maten an. Mwen deklare okenn zam, okenn zam, kèlkeswa zam li ta ye a, yon zam kout lang, yon flèch, kote ap site non nou maten an, o, zam sa a fòje kont nou, li san zefè o non de Jezi. Pa pouvwa Sentespri, kouvri nou Jezi, kouvri nou Pè, voye zanj ou yo Papa, pwoteje nou ak tout kote nou va met pye nou maten an. Kèlkeswa kote n a met pye nou maten an, m mande w Pè, voye zanj ou yo vin ranpli nou. Alelouya! Voye zanj ou yo blende nou Pè. Voye zanj ou yo kouvri nou kote n a pase maten an. Nan kèlkeswa kote n ap rantre, lari a Seyè, kote n ap mete pye nou, nan travay yo, nan kote nou va ale, voye zanj ou yo gen kontwòl jounen an pou nou Papa. Nou pa ba w lòt Pè, e tanpri se demann nou anvè ou menm. Nou va pase yon bon jounen, o, pa pouvwa Sentespri Sen an. Seyè tanpri, geri tout moun ki malad maten k pral koute priyè sa. O, ankouraje moun sa yo Pè ki dekouraje maten an. Leve moun ki tonbe yo maten an Papa. Epi ba yo lapè Papa, fòs, kouraj. Gen moun maten ki dekouraje Pè. Gen sa yo maten se mari Seyè ki antre nan fwaye a kòm yon dekourajman pou yo. Gen sa yo se madanm ki antre nan fwaye a kòm yon dekourajman pou yo. Gen sa yo se pitit. Gen sa yo se menm yon fanmi Pè yo t ap rann sèvis ki antre kont yo menm nan fwaye a. Gen anpil nan yo Papa maten an se yon zanmi Seyè Pè ki rantre kòm yon pon, yon lanmè wouj devan yo maten an. Tanpri Pè, ranpli kè moun sa yo avèk jwa pou nou. E Sentespri pa w la Seyè, Sentespri w vivan. O Papa, maten an, fè nou viv yon jan de obeyisans avèk chak moun nou rankontre nan lavi nou, Pè. Ban nou yon kè de obeyisans avèk chak moun nou rankontre, Papa. Beni nenpòt sa n ap manyen. Beni timoun nou yo, Papa, k ap pase yon tan de vakans, Seyè. Prepare yo, Seyè, lekòl pral ouvri, Pè. Depi kounye a, Papa, nou pa ba w lòd, men minote lespri mechan k ka mete dlo nan je nou nan lekòl yo, Seyè, kenbe kle a pou nou, Papa. Oh, maten an, Pè, tanpri, Seyè, gen moun k ap tande emisyon an la, Papa, se nan zo yo malad. Gen sa yo se nan zye, Papa. Oh, la sè Kesna Joseph Devon, Pè. Gen sa yo, Papa, se nan dyaliz yo ye. Gen sa yo se pwoblèm kè yo genyen, Pè. Gen sa yo se pwoblèm respiratwa yo genyen, Papa. Men ou menm ki yon Dye de bonte, yon Dye de mizèrikòd, Pè, tanpri maten an, fè w di yon mo, Papa, di yon mo. Ou te sou latè, ou konn sa soufrans ye, Papa, ou te yon nonm, ou te grangou, ou te tante tou, Papa, ou konn sa soufrans ye, Papa. Pitit sa yo k ap soufri maten an, ki pa gen rekou ankò, ki pa gen rele, pa gen ki rele, pa gen ki reponn, Papa, tanpri di yon mo. Di yon mo pou yo, Pè, paske yo santi yo twouble. Nan minit sa, Papa, nou leve gouvènman sa nan Ozetazini devan w, Papa, ou menm ki konn fè wa glorifye non w, menm jan w te fè wa Nebikadneza te glorifye non w, te ba ou glwa, Seyè, atravè lè twa jèn Ebre, Mechak, Chadrak, Abednego, ou te fè yo, Seyè. Wa glorifye non w, tanpri ban nou yon mo konsa non, Papa. Nou pa bon, nou pa diy ase, Papa, nou pa fidèl. Men ban nou yon mo konsa non, Pè. Ban nou yon mo konsa, Papa. Oh, ban nou yon mo konsa, Pè. Wa va konnen se li ki Bondye, ou menm ki Bondye. Se ou menm ki Bondye k ap dirije sou li, Seyè. Bondye, ou kapab louvri yon pòt maten an pou pèp ayisyen sa yo, Papa, lòt nasyon sa yo k ap soufri, Pè, yo nan yon peyi, Pè, kote ou di, Papa, nan pawòl ou, kote ou mete nou se eritaj nou. Li pa two ta, se nou menm ki pa bon, Pè. Fè mo sa manifeste, e wa a va konn se li menm, se ou menm ki Bondye. Li pa anyen. Tanpri papa, maten an, pèp yo, papa, yo bezwen sòti, yo pa ka sòti, ke y ap viv nan yon peyi ki di se freedom, papa. Men ou menm ki yon Dye de kapab, papa. Ban nou freedom pa nou, non, Seyè, nou menm k ap priye ou, Seyè. Pa kite nou pale pou pale, Seyè. Pa kite nou chante pou chante. Ou di se ou menm nan kantik la di ou menm ki ka bay repo maten an. Ban nou yon repo non Pè. Ban nou yon repo despri, papa. Ban nou yon repo despri avèk pitit, avèk mari, avèk madanm, avèk gouvènman sa k ap bay twoub sa nan lari a, Seyè. Depi w gen laperèz, Seyè, lespri yo boulvèse, papa. Lespri pitit yo ap boulvèse maten an, papa. Oh, si w santi w dekouraje maten an, fikse zye w sou Jezi. L ap ba ou fòs. Si w ap kriye maten an, sonje lajwa w ap vini maten an. Nan Ezayi 41 vèsè 10, li di, ou pa bezwen pè, paske mwen avèk ou. Ou pa bezwen dekouraje, paske mwen se Bondye ou. M ap ba ou fòs, m ap ede ou, e m ap soutni ou avèk men dwat mwen ki pote viktwa o non de Jezi. Alelouya! Maten si w kwè sa, w pa bezwen pè, malgre van ap soufle, malgre vag lanmè ap moute byen wo maten an, konnen Jezi se Bondye ou. Konnen l ap ba ou viktwa, l ap pote ou nan men. O, l ap kache ou anba zèl li. Lè se Kris ki mete wòb towo a sou ou, pa gen pou pè anyen maten an. Fè l konfyans frè m, fè l konfyans sè m, fè Kris konfyans maten an papa. Menm jan 3 jèn Ebre te fè l konfyans, yo di wa Nebikadneza, menm si Bondye nou an pa ta vin delivre nou, nou p ap met ajenou devan fo dye sa a. O, alelouya! Menm si Bondye nou an pa ta vin retire nou nan founèz la, nou p ap met ajenou devan fo dye sa a. E Bondye te tande priyè mesye yo, e ou menm maten an. Di menm si gouvènman sa pa ta ba w papye, w ap desann tèt ou pou fè nenpòt bagay nan peyi sa, w ap fè nenpòt bagay. Di Kris ap ba ou l kanmenm, fè l konfyans, o dènye jou l gen yon mo l ap di pou ou, fè l konfyans maten an. E pa fè bri pou fè bri, pa pale pou pale, men pale avèk Kris. Di gade w, gade w, lè w pa t konn kòman w pase pou w te la, ou pa t gon papa Ozetazini, ou pa t gon frè Ozetazini, ou pa t gon matant Ozetazini, ou pa t gon manman Ozetazini. Oh! Alelouya! Se gade w, gade w la, akoz ou menm k ap priye nan sikonstans sa, Bondye ap opere yon mirak pou lòt yo. Depouye w devan Seyè maten an, di Seyè, ou pa t gen okenn moun, se yon ras, se yon kowòkè, se yon zanmi lekòl, yon kondisip de klas ki mete w la, se yon zanmi de travay ki mete w la. Ou pa t gen yon ras. Bondye ap gade apre kè w, ap tande priyè w avèk konpasyon maten an. Ou menm k ap tande priyè sa maten an, pataje l bay yon lòt zanmi. Gen sa ki sou kabann lopital. Fè Bondye konfyans paske Bondye gen kè an rezèv, Bondye gen kidni an rezèv, Bondye gen zye an rezèv, Bondye gen ponyèt an rezèv. Bondye konn chanje moun maten an, li ka chanje tristès ou an lajwa maten an. Fè l konfyans, pè. Fè l konfyans zanmi m, pa dekouraje maten an, fè l konfyans. Malgre bagay yo di, depi w ap respire, louwe non Bondye maten an. Louwe non l paske se li menm ki ka ba w repo, pa gen lòt moun ki ka ba w repo ankò. Nenpòt lè bagay yo di maten an, di tout a Jezi. Tout a Jezi, tout a Jezi, alelouya, di tout a Jezi paske se li k ka ba w repo maten an, se li k ka ba w tout bagay ou bezwen maten an. Pa gon lòt moun ki ka retire tristès nan lavi w fè l chanje an jwa ke Jezi. Fikse zye w sou Jezi maten an frè m. Byeneme fikse zye w sou Jezi maten an, se li menm sèl ki ka ba w repo, se li menm sèl ki ka mete Seyè kè ki ka mete kè kontan nan lavi w, se li menm sèl ki ka retire dlo sa yo nan zye w. Kontinye priye, kontinye bay Bondye glwa, kontinye fè l konfyans. Pa abandone lafwa. Menm si w poko wè repons lan, Bondye deja ap travay sou favè l ap fè w la, sou gras l ap fè w la. Oh! Alelouya. Menm si w poko wè gerizon an, kriye gerizon o non de Jezi. Menm si w poko wè gerizon an, menm si w santi kò a poko bon, men kriye viktwa o non de Jezi. Kriye maladi ou pèdi batay o non de Jezi. Kriye maladi ou pèdi batay o non de Jezi. Kriye maladi ou pèdi batay o non de Jezi paske Bondye m nan la. Paske Bondye m nan la. Se sèl Jezi k ka bay repo maten an. Kriye di sa, di tout a Jezi maten an. Maladi ou pèdi viktwa. Oh, di l pèdi viktwa. Ke Bondye kouvri w maten an, ke Bondye gade w kèlkeswa kote w ye ou pral tande emisyon, ou menm ki nan travay maten an, ou menm ki pral travay maten an, ou menm ki poko reveye maten an, men depi w gade w sekwe tout kò w sou kabann nan wè ap fonksyone, di Seyè mèsi. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, maten an n konnen kè w pa kontan, chak moun gen yon diferan pwoblèm, gen sa yo nou redi ankò se maladi k ap fè yo mete dlo nan je yo, gen sa yo se maladi k ap fè yo kriye, gen sa yo se yon pitit, gen sa yo se yon mari, gen sa yo se yon madanm, gen sa yo se menm fanmi antouraj yo k ap mete dlo nan je yo, ou menm ki konn restore moun, restore sè sa maten an. Gen sa yo maten an Seyè se heart attack yo fè Seyè, gen sa yo ki fè stroke. Men kiyès k ap imilye yo se yon fanmiy maten an papa. Oh! Mete yon mo nan bouch yo, restore lavi yo non Seyè. Si nou remèsye w maten an papa, se pa paske nou bon, se yon pechè nou ye k ap mande w Pè, men pitit yo k ap kouri nan tout lari a. Gen sa yo gentan pa ka menm al travay Pè, èske sa pa di w anyen maten an pou fè wa konn se ou menm ki Bondye? Pou fè wa glorifye non w paske l konn se li menm ki Bondye. Pou fè gouvènman sa a glorifye non w paske se ou menm ki Bondye. Yo pa anyen devan w paske se ou k domine. Ou fè w konfyans maten w ap di yon mo papa. Jou yo ap mache pi pwè, o fènwa pi pwè ap kouvri yo. E menm si w wè fènwa kouvri w gen espwa maten an frè m sè m. Menm si w wè tan an pa bon devan w, menm si w wè vag lanmè w moute touche Jezi maten an frè m. O papa, lè yo te pase w lòd pou tiye tout jwif yo, Estè te di yo, an nou fè, an nou fè jèn, an nou priye. E wa a te retounen sou desizyon l. Ènmi an te tonbe. Maten an, fè Bondye konfyans, ènmi an ka tonbe maten an. Ènmi an ka tonbe maten depi w fè Bondye konfyans. Pale ak Bondye, rakonte l sa w Bondye bezwen tande vwa w. Rakonte l, rakonte l pwoblèm ou, li bezwen tande vwa w. Li bezwen tande vwa w paske lè l te rive devan pisin Betèsda, l te wè nèg la, nonm nan se malad, nonm nan te malad. Li te wè nonm nan kouche, nonm nan pa t ka leve. Men l te vle tande vwa nonm nan pou l fè aksyon an, pou l fè glwa l manifeste pi wo ke anj ki te nan pisin nan. Li mande nonm, kisa w vle m fè pou ou? Alelouya. Li mande nonm, kisa w ta vle m fè pou ou? Alelouya. Men maten an, ou menm, Bondye vle tande vwa w k ap pale, frè m, sè m. Pa di w priye chak jou. Ou ka wè w pale pou pale, men priyè w pa janm rive devan Bondye. Pran ti tan maten pou di l de mo. Di w pa gen pèsòn pou l di yon mo. Ou pa gen pèsòn maten se li w ap tann pou ba w repo. Ou pa gen okenn moun maten se li k pou ba w repo. Pase yon bon jounen maten, ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. Pase yon bon jounen. Rete anba gras la, ke Bondye beni w. Amen.